Sa ki ekstrèmman enteresan, lè gen men Bondye sou plan Bondye sou lavi w, menm si avyon kraze avè w, ou p ap mouri. Ou p ap mouri. Donk, sa di ke m se yon temwanyaj vivan de egzistans Bondye. M ap gad Louko nan Nouvèl Ayiti a, mesye. M se yon temwanyaj vivan, mon frè, de egzistans Bondye, mon frè. Ok, ann ale, Beatrice, ann ale, Beatrice. Mwen abitye vin la deja, m panse ke menm mesaj ke sèvitè a pote an, ke Bondye te pale m de Louko Désir, ke li gen plas li nan wayote an, ke li potko konn sa, m pa t vle lage l. E Bondye te voye di l pou l te chanje lavi li, transfòme lavi l e repanti. M pa t jwenn li pou m te ba l pwofesi an, men m te bay pwofesi an kanmenm. E mwen retounen la, mwen pa t Ayiti, se yè m antre. Mwen nan misyon an Repiblik Dominikèn. Menm mesaj ke Leseyè ban mwen pou Ayiti, se menm li menm li voye m al di an Repiblik Dominikèn. Men m te santi yon pouse pou m antre Ayiti pli vit ke posib. Men m pa t ka konprann poukisa. Epi se konsa yè mwen antre Ayiti. Epi yè swa, mwen ap resevwa anpil pwofesi ankò pou Ayiti. E pa gen yon pwofesi ke Yeshua Mashiach ban mwen pou Ayiti, jan m te di l la, ke moun poko wè l. Tout sa m Bondye di depi an 2019 m ap vin la, poko janm di yon moun ki pa tande l, ki pa wè l. E Yeshua te voye m vin pale konsènan de epidemi k ap vini yo. Mwen te site yo, se te lafyèv, grip, epi gòj fè mal avèk yon epidemi gratèl ke mwen te vin la, mwen te di l deja. E gen gratèl la. E mwen te bay medikaman, yo te di, Bondye te di m pou m di moun yo pou yo achte medikaman met la, fèy, pou yo chèche fèy yo mete la, paske ou p ap ka sòti, moun pa pral ka rankontre ak moun ankò. Paske li di m maladi gratèl la reprezante menm jan avèk maladi lèp. Li di si yon moun lakay ou genyen l, ou dwe jete vètman ke moun nan kouche a, pa melanje anyen nou avèk maladi gratèl lan. E li di anpil otorite pral gen maladi an. Li di anpil moun pral mouri de maladi an. Se yon maladi ki frajil, ki trè danje. Men se de kò k ap goumen la. Gen yon fyèv, yon grip, yon gòj fè mal. Gen moun ki panse se kowona li ye, li pa kowona. Li pi danje ke kowona. Men nou menm, pa rapò ke kòm nou se yon pèp ki chwazi e fè pou l ta fè nan kò a, li pa fè l. E konsènan de kisa mwen vin la, li voye nouvo kalandriye pou pèp lan. Ke li te mete yon moun pou te fè nouvo kalandriye pou pèp ayisyen an. Sa se nouvo kalandriye an ki sòti. Ke li ban m lòd yè swa, li di m sòti nouvo kalandriye an e pibliye l pou pèp ayisyen. Pèp ayisyen pa pral itilize kalandriye lepap fè l e lòt peyi fè. Sa se nouvo kalandriye ayisyen. Ki diferans ki genyen antre kalandriye? Kalandriye sa, se yon kalandriye ki pale de lalin nan avèk jou. Kòmsi yo te ba nou lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi. Ke kalandriye sa, li pa gen ni 18, ni 28. De jou sa yo elimine. Nimewo sa yo elimine. Paske se de nimewo Illuminati ke yo ye. Sa se kalandriye an, mwen moutre tout moun li. Ou kapab fè kopi l, ou sòti l, ou kapab distribiye l, paske li gen chandelye a ki reprezante nan palmis lan. Ok? Li gen lèt ebre an pou fè konnen ke nou se yon pèp jwif ki se pèp ebre an. Epi lalin nan, se te nan lalin nan pou nou te kontwole jou, mwa, ane yo. Ok, sa se kalandriye an. Sa se 10 kòmandman an, mwen tounen avè l ankò, li te voye di ke pou tout moun pran 10 kòmandman, fè kopi l, mete l nan papòt lakay ou pou katastwòf, maladi k ap vini, epidemi yo. Non sèlman ou dwe li l e fè timoun lakay ou li l e aprann yo li de tèt. Ou menm ankò ou gen pou fè 10 kopi pou bay lòt 10 moun ankò. E 10 moun sa a pral fè menm jan avèk ou jiskaske tout pèp ayisyen gen 10 kòmandman sa a nan men yo. Ok. Li pale ankò de pwofesi an, de 10 kòmandman, epidemi, fyèv, grip, gòj fè mal, yè swa ke mwen resevwa pwofesi an. Li pale de gratèl. Li voye medikaman. Li di medikaman an pa pou tout moun. Gen moun, l ap tiye ansanm avèk maladi an, menm ke w fè remèd la, ou p ap jwenn jistis ou. Li voye mande yon fèy mwen tande ki rele balanmè. M pa konnen. Bale anmè. Li pale de dlo, li pale de sitwon, li pale de dlo tyèd. Moun nan gen dwa pa ka jwenn dlo lanmè a, men li kapab jwenn sèl. Y ap pran yon bokit dlo, y ap chofe dlo a. Epi y ap vide sèl lan ladan l. Y ap mete sitwon, epi y ap bwase dlo a. Y ap resite Som 51, Som 46, Som 91. Epi y ap pran, li mande pou tout Ayisyen gen pur lwil doliv lakay nou, pur doliv la. Pou nou priye konsakre l k ap reprezante lwil sent. Si nou gen dè pafen santi bon, nou ka itilize l nan lwil lan pou bay lwil lan odè. Pou nou vide 7 gout nan dlo a. Sa se pou gratèl la. Epi pou yo kapab benyen. Li pale gen yon losyon ki rele Galocure. Galocure. Galocure, wi. Li di losyon sa a, lè yo fin benyen, pou moun ki gen gratèl lan, y ap itilize l sou kò moun nan pandan 3 fwa pa jou. Aprè sa, li pale de pa dwe gen kanaval nan peyi Dayiti. Kanaval la fini ane sa. Pa gen kanaval ane sa. Prezidan Jovenel, eskize si m site non, m pa dwe site non. Kòm se reprezantan peyi an, paske w ka gen tande. Li di, maladi sa pral tèlman ravaje, moun pa gen dwa sikile menm kote avèk moun. Paske se yon maladi ki trè atrapan. Li di kanaval la se fini. Kontra sa p ap peye nan peyi a. Dyab la p ap manje. Li di kanaval fini pou yo fè 3 jou jèn. Vire, vire kanaval lan an 3 jou mach. De repantans, remèsiman, padon, priyè de padon. Epi li di pou yo respekte kalandriye, nouvo kalandriye ke li bay pou peyi Dayiti. Ok, mentnan kounye an, sa k dwe fèt? La nou pale de Nouvèl Ayiti an, nou pale de Bondye, nou pale de netwayaj. Mentnan, ki konpòteman jodi an pèp ayisyen dwe gen? Yo dwe repanti. Konpòtman a adopte. Sa k dwe fèt jodi a la? Konpòtman a adopte, yo bezwen sitou remèt, nou te di livre sa k nan men yo. Pa egzanp, si nèg la se yon zam ki nan men l k ap fè moun enjistis, li depoze zam nan. Si nèg la se vòlè l abitye vòlè, li oblije kanpe sou vòlò a. Si nèg la se fi, l ap kouche fi tribò pa bò, kanpe, kanpe. Tout sa w ap fè ki koze prejidis, ki pa nan plan Bondye, ou dwe kanpe l. Vodou, fo dye y ap adore. Wi, fo dye a. Tout bagay sa yo, ki sa l ye? Paske sa k pral rive la, li trè, li iminan. E sa m di a li iminan. Paske lè m sot Etazini, yo te eksplike m li. Mwen menm pou Bondye pwouve m sa, epi m voye, m te sou Bèlè, m wè m sou Bèlè nan legliz Nazarenyen Belè la. E pandan m nan legliz lan, e m ap voye je m anlè syèl la, m wè syèl la tou ble. E m wè yon fanm ki abiye tou de ble anlè a. Epi gen yon moun ki di m, se fi sa k pral tonbe nan lamè a ki pral pwovoke tsunami an wi. Se finalman m konfime sa moun yo te konn ap di m nan. Paske m konnen Ayiti gen pou l frape. Men la, nou bezwen mete lòd nan vi nou, paske moun ki gen pwomès Bondye sou tèt yo, menm si kèlkeswa jan sa rive, y ap la nan nouvèl Ayiti a. Pachou? Gon lòt mesaj ankò Bondye te voye pou 3 antite ki se komisè gouvènman avèk jij epi avoka. Kòm m konnen ou koute Maten Deba anpil, Bondye voye mande yo nan pasaj yo sou tè a, depi lè yo ap egzèse metye sa a, gade byen pou wè nan dwa Bondye te ba yo, li te bay siyati yo gen anpil pouvwa. Èske pa gen yon moun ke nou mete anndan penitansye nasyonal enjisteman? Enjisteman. Nan konsyans yo. Wè. E si w konnen ke w gen yon moun ke w mete nan penitansye nasyonal, k ap koupi anndan prizon an, e mwen menm m okouran, gen yon eleman, paske l te joure manman jij la, epi jij la mete l nan prizon pou 10 an. 10 an rive, yo pwolonje 1 an ankò sou li. Misye nan prizon jouk jounen jodi a. Sa vle di, Bondye di yo, netwaye kaye yo, al vizite kaye yo pou yo konnen tout sa w konnen ki nan men w ke w te konn fè ki mal, kanpe sou yo. Ou gen lajan nan men w, ke se lajan lòt moun oubyen kèlkonk sa l te ye a, depoze yo atè. Nèg ki marye plizyè fwa, ki gen plizyè madanm, e l al pi lwen ankò, li voye mande tout pastè yo pou yo priye pou pitit ki pèdi papa, ki pèdi manman. Papa a manman, yo gen malediksyon sou tèt yo, yo mouri, men malediksyon sa a fòk li peye. Malediksyon travèse al jwenn pitit la. Bondye mande tout pastè yo pou yo priye pou pitit ki pèdi manman, ki pèdi papa, men pitit sa a pa gen moun ki pou chase malediksyon pou li. Pou timoun sa ka antre nan nouvèl Ayiti a, nan destine a, fòk nou priye pou yo. Alelouya. E se sa fè ke m te Beatrice, pou nou ka fini, apre sa nou ba bay nimewo telefòn nou, ki trè enpòtan. Se sa fè ke mwen te kòmanse travay lan ansanm avèk timoun ki bò Epidò e legliz Altagras. Mwen te kòmanse ansanm avèk yo e m sezi. Se la ke mwen rankontre Pachou nan radyo a, mwen pa t rekonèt vizaj lan, m te tande pale de non an. Se la ke nou ap pataje pwofesi ke le Seyè ba nou ansanm, epi mwen te santi ke pou nou ansanm, paske se menm pwofesi an. E mwen pa gen twò lontan ke mwen sot fè 3 gran prizon nan peyi an, kote le Seyè t ap mande m pou m achte diri, farin, tout kalite bagay pou m pote ale nan prizon. E m te fè 3, m te rete youn pou m te fè, ki se prizon fanm nan. E jan l te fè an, m pa t menm wè kòb menm. Mwen priye l, mwen di si se li menm vrèman ki voye m, ban m kòb lan. E li te fè travay li, li te ban m kòb la, m te pote manje ale, al priye avèk prizonye yo, deklare, paske li te di m gen prizonye ki la, ki pa fè anyen, ki dwe lage. E li te ban m otorizasyon ale priye avèk prizonye yo. Mwen te fè 3 gran prizon nan peyi an, ki se Penitansye, Dèlma 33 e Kwadèboukè. Mwen te rete prizon fanm nan, li te di m ke m p ap gentan fè l, paske sa t pral pase a ap pase. E m te di pèp lan, si nou pa tande pou nou fè mach lan, pou nou mande Yeshua HaMashiach padon pou tout peche nou, pou tout sa nou tranpe men nou, e sa zansèt nou yo fè, sa gran gran paran nou yo fè, pou nou mande Leseyè padon pou peche nou yo, e kidnapin nan ap vin pi mal. E pa gen moun ki te tande kidnapin nan vin pi mal. E sa nou wè la poko janm anyen toujou. Sa se ti kal ki kòmanse. Men talè konsa, on ti minit sèlman kontwole, talè konsa dega pral pase. E m ta swete tout moun tande, plane lakay ou, mande Leseyè padon pou tout peche zansèt nou yo, peche gran paran nou yo, pou nou repanti, antre nan destine nou. Ebyen, kite nimewo telefòn nou, paske se sur ke gen de moun la k ap tande Maten Deba, ki ta renmen rankontre nou. e ki pral rankontre nou tou. Dayè, se djòb pa nou. Trè byen. Rankontre moun. M kontan. Ok, pale avè yo. Ok, kite nimewo telefòn nou la Pachou, telefòn Pachou, e pastè e Beatrice kite telefòn nou. Nimewo telefòn mwen se 38 46 46 46. Se nimewo Pachou, di Joseph Roussel Lisret. Ok, 38 46 46 46. Telefòn ou pastè? 37 44 67 19. 37 44. 67 19. 67 19. Se pastè Enock Jean Baptiste. Trè byen. E Beatrice? Nimewo telefòn mwen se 46 06 31 66. E 46? 46 06 31 66. Bòn chans, ke Bondye beni nou. Yo kapab kontakte m sou WhatsApp, petèt yo ka rele m tou, yo ka jwenn mwen. Men plis kontakte mwen sou WhatsApp. Trè byen. Nou ka konte sou mwen a 100 pousan. N ap kontinye travay. Mèsi anpil. A 100 pousan. A 100 pousan. Non, sa fè m plezi. E m byen kontan. E m voye yon benediksyon. Trè byen. M lache benediksyon sou ou. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Kay la. Pou tout moun, paske Bondye di m, kote m rive, se pou m blayi benediksyon. Byen si, byen si. E Louko, zye m fikse sou ou. Mèsi anpil. Mwen vle lè m rive nan destine a, w ap ban mwen akolad. E m ap di wi, se de Letènèl ke sela est venu. N ap rive ansanm, n ap rive ansanm. N ap rive ansanm. Talè, talè. Sèvitè Blagè, kòman nou ye? Louko m braz, m salye w. M salye w. Ou genlè faya. M salye w, m poze, m frèt anpil. Ou frèt? M frèt anpil la, friz anpil. Fò m bese, m ap tranble la. Bese pou Blagè. M tankou m m pa ka sipòte. Fèmen bagay sa pou Blagè. Talè mon frè. Wè men Louko m t ap tande zanmi k ap pale la, misye pran anpil angajman. Li pran anpil angajman. Kòman sa? Jan peyi a ye a, ou pa gen blende w apiye fò pridan. Fò pridan! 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 Pou viv byen lontan! Ayiti move, tè glise. Ayiti pi danje ke mitan teren. Ayiti tounen mitan teren la, se lan ren teren. Aktyèlman la, yo wè se reken plis manje ayisyen plis dan le mond. Reken. Se ayisyen reken plis manje. Wi, dan le mond. Avè nou, nou kite peyi a. Fò pa vèbal nan langaj ou. Paske yon peyi, li gen yon liy dwat li swiv. Ayiti trè negatif. Plis negatif ke pozitif. Fò pridan. Mwen se te bagay m pridan. M pa pran lari. M ap kouri moun dèyè, kouri moun dèyè, tankou poul. Ou pridan. Kenbe, yeah. Kenbe ba w pri. Ou gen pri tèmòs, pri igli. Epi chak chabon. Yeah, pri blendè. Fò pridan. Fò aprann w. Kenbe! Rete lakay ou kenbe! Kwè nan Jezi kenbe, m pa pran lari. Malgre m mache legliz, m ret lakay mwen. M plis priye, m pè. Pa ban m pri. Yo pran yo ba w pri. Tèmòs. Depi yo pran w, yo ba w pri. Rapid, depi yo kenbe w. Tankou son kabrit bay tèl pri. Tankou jòn Espay, an Itali, an Almay, ou gen pri. Ou gen pri, yeah. Menm si w te jeyan, ou gen pri. Machann pen a bè, sosis gen pri. Chikou gen pri. Waalo gen pri. Ou gen pri! Il est pri! Vous avez pri! Jeune super pri. Super pri. Sèvitè Blagè! Zanmi m bè peyi a. Mwen vin la, m vin la avèk anpil perèz tou konnen. E ou konn jan reyalite a ye. Mwen Ayiti anpil, Ayiti peyi m pa vwayaje nou wè m vin la. Sante a pa fin bon non. M ap goumen m rete. Mwen sa wi. Fèm avè nou paske m pa vle fè bak. Mwen renmen Ayiti anpil. Mwen renmen Louko Dezi anpil, mwen renmen Mateli anpil. Mwen renmen lopital Fòtman anpil. Mwen renmen lopital Benamis anpil. Yo pran kas yo gras a yo k fè m kanpe la. Jodi a la wi. M retounen la pi move, men pridan. Se maladi pou tye nou. Aba bal, bal pa dous. Chak lè ou mande dlo, fè m kado ti dlo. LP dlo, swaf dlo, jeta dò dlo, jeni pèpè dlo, se fò pridan. Gen angajman w pran, yeah. Ou pa ka ap mache ak militan kriminèl. Ou ka tiye Jezi tou. Yeah, ou ka bay Jezi pwazon. Ou pa ka militan w ap mache a pye kriminèl, vòlèz. Yeah, militan ou di w gon blende nan men w, ou pa ka militan w ap mache a pye. Yeah, gen risk ou pran e risk bal. Tankou Malik pale la m pè. Li fè yon nòt, li fè yon kopi bal. Yeah, ou gen fò w jere langaj nan bouch ou. Paske Ayiti pyeje kounye a, te glise. Gen nèg k ap di yon pawòl la pou nèg la di misye, il a passé à 200 balles. Il a passé à 200 balles. 200 balles. Il est parlé mal. La langue ne pas suivre la ligne droite. Il est varié. Tuez-le. Gaspillez-le. Gaspillez-le. Yeah. Ejaculez-le. Ejaculez-le. Fò pridan. Chomaj se kat elektoral pèp ayisyen. Chomaj. Depi nèg la leve, li fè lè dòmi, de 6 è 6 è di swa, lè dòmi chomaj. Nou se yon pèp ki fèt nan chomaj. E li kenbe nou. E li fè n move. E li fè n rayi prezidan tou. Chomaj. Nèg la pap fè anyen, l granmoun. Jenou l pou bwa. Pale Messi de Cristiano Ronaldo, de 16 maten se di swa, li vin granmoun figi l fè pli. Figi l pi di ke kenèp. Pi di ke kenèp. Figi l di, li ka jwe maba, figi l jwe bika. Peyi, peyi rèd anpil, ou konprann. Sèvitè blagè. Wi, nou pridan. Nou pridan. Je pense que ce pays doivent changer. Doivent glisser. M salye tout dyaspora yo. Se gras a yo k fè m la, dyaspora yo. Ou pa salye Marcelo non menn. Bon, m Marcelo varye, m salye l tou. M salye. Marcelo Varie. Mwen Varie. Kòman Varie a? Bon, m wè li, lè m pa la, kòm mwen kontwòl li fou. Pran ti valiz la, m rad nan do fè grimas. Li Varie m pa la, e mwen ki mwen kontwòl la. Li m pa la, m bipe ou cho. M ou cho. Marcelo wi. M wè l Varie. Marcelo Varie. Bon. Jodi a vandredi 29 janvye 2021, nou rive nan fen an. Fen mwa janvye a. Fen mwa janvye a. Wi. N ap tann Fevriye. Fevriye. Lendi maten. Fevriye, 7 fevriye, fyèv la. Wi. Grip la. Dan fè mal. Dan fè mal la. Mwen anba kou m tranble. Tranble! Je suis tremble. Tèt fè mal la. 7 fevriye, tèt fè mal la. Tèt fè mal, bon. An Frans, o Kanada, Ozetazini, 7 fevriye, nèg al nan makèt. Wi. Al nan stidyo de bote, fanm nan. Gen nèg al nan sinema. Men Ayiti, nèg ap veye, ki lè l di, je suis va bay vag. Se sa tout nèg ap tann. 7 mo pwisan. An nèg ap tann ki lè Je suis bay vag. Jovenel a di ki sa? Je suis bay vag. Se sa André Michel ap tann, se sa Nagassi ap tann, se sa tout nèg ap tann nan opozisyon an, je suis bay vag. Men èske 7 lòm la dwa bay vag? 7 tèt di la, fòm tèt pandri, zo reken, rebèl, pridan. Bon, je pense que ce pays doit souffrir. Louko ou konnen. Sèvitè blagè. Louko ou konnen m pridan tou. M konnen pou mwen pridan, mwen trè pridan mwen. Mwen vin pi. M vle maladi pou tiye m. Wi. Men la glise la m ka moun fò m pridan. Paske la balle la balle est dure. Il est dur quand même. Sèvitè blagè. Li gon ti kaye la. Kidnapin nan fè kraze volim menm jan tout nèg. Kidnapin nan kraze volim. Mwen fyè sa li kouri. Poukisa? Li sanm te ka pran pou pou li te ka bal pri. Fi a kouri m di mon amour li non je ne pa pè m. Fi a kouri. Li panse ou pa kidnapel? Li jan kouri m di mon amour je t'aime li di non je t'aime pa pè m li kouri. Fi a pè tèm li bo tèm wi. Fi a pè tèm. Li pè tèm nan. Li pè tèm mesye kidnapin nan blom. Oh la la kidnapin nan tiye mwa. M konprann sa Louko. Bon. Kidnapin nan touye m tou. Antouka, wè. Donk, Blagè, kòman w ye? Bon. Èske w anfòm? Mwen la. Èske w resevwa donk des dons nou te mande pou moun ede w? Donk, kòman w ye? Fanatik yo toujou kenbe m. Kòrèk. Etazini. Kòrèk. Mwen, ou poko bo a 100 pousan, non? W ap goumen. M ap goumen. Wè, nan batay ou ye. Kanada, Etazini. Trè byen. Tankou Boston, New Jersey, kenbe m la. Yo kenbe w rèd. Trè byen. Epi m salye tou direktè Fatma. Agabis. Agabis Joseph tou. M salye tou zanmi m nan. Wi. E San Luca, kenbe anpil. M toujou la. M ap goumen. Trè byen. Men m gen strès peyi a sou mwen tou. M ap vin la, mwen lari a blanch. Wi. Tout moun sispèk. Tout moun sispèk. Depi nèg a do l, li figi. Sispèk m pè tou. Konprann? Lakay la te konprann m kou dèl mwen la pede veye m. Wè, paske fò pridan tou jan peyi a ye a. Wi. Si w gon bon fò w pridan avè l, fò pridan. Ou pa ka antre moun sou ou. Wi, jan Ayiti, Ayiti trè ba. Ou gen de faz la, ou gen ensekirite a, ou gen kowona tou. Trè danjre la. Kowona, ensekirite a pi rèd ke kowona Ayiti. E gratèl la, gon gratèl tou wi. Gon gratèl tou wi. M wè l rive bò lakay la wi. E vre? Anba dwè a nèt. Men gratèl dèyè a avèk bwòs dan. A bwòs dan wi. Wi, gratèl dèyè, gratèl dèyè, jwe vyolon. Y ap jwe vyolon. Bagay la rèd. Moun ki gen gratèl yo wi. Y ap jwe vyolon. Bagay la dous pou yo. Ok. Oh la la, tèt chaje. Antouka, mèsi anpil sèvitè Blagè. Donk yon moun ki kapab ede sèvitè Blagè, pa bliye, donk pa neglije ede l. Nimewo telefòn nan sèvitè? Se 31 92 09 81. 31 92 09 09 81. Epi m gen nouvo manadjè m nan, se Frisman. Frisman. Oh, manadjè sa. Ah wi, manadjè mwen, Frisman. Manadjè Frisman, wè. M di l ke m pa vle pwogram militan, pa ban m pwogram lari. Pa bon, wi. Chèche pwogram nan night club, mwen konnen se yon repòtè li ye, m di l. Li nouvo manadjè m, m fèk nome l, m fèk soti, paske m gen plis dekrè ke Jovenel. Wi, wi. M pral pa dekrè. Ou pran misye pa dekrè. M pa palman. M pral pa dekrè, m pa palman, m pral pa dekrè. Ah, se yon dekrè ou fè. Yon dekrè rapid. M kouri dèyè moralis, m pran pa dekrè. Frisman, je suis à droite moi. Vous êtes à droite de moi. Je suis nommé Frisman comme manager moi. Je parle de vous, de lui. Mèsi anpil. Mèsi anpil, sèvitè Blagè. Donk, nimewo telefòn nan, donk, se 31 92 09 81. Donk, nou kapab remake, donk, sèvitè Blagè bezwen bakòp. Li poko bon, donk misye bezwen manje, misye bezwen manje, misye bezwen pran medikaman yo toujou, epi li bezwen fè terapi toujou, ok, donk li bezwen mwayen, li bezwen bakòp. Depi ou kapab ede sèvitè Blagè, donk atansyon, kontinye ede sèvitè Blagè, madam, mesye, donk 31 92 09 81. Kote moto a la toujou? Moto a la, m pa vin avè l non. Non m ekri sou li. M pa vle kouri dèyè m. M pran moto taksi. Ou pran taksi? Wi, trè pridan. Ou trè pridan. Kidnapin nan di zanmi m. Oh, pridan. Ou fè moun nan pa kidnape w ak moto a. Kidnapin karese, li di w gason m ye. W ap pran nan gason, li di frè. E lang nèg frèt. Fò pridan. Lang nèg glase, Jezi Kris sove nou 3 non. Fò pridan. Mèsi anpil blagè. Bon, Enben, se lafen de lemisyon, m kwè ke, mesye, e ann ale rapidman, donk pou n ka fini nèt. Bon, sa w ap fè, ou fè l nèt, li prèske 3 zè. Sa w ap fè, l fè nèt, n ap pran, n ap resevwa, e, se pa byen sa, en, sa w ap fè, chita, chita, chita. E, Pè Maten, nou ansanm?